Fanmi m yo, kòman nou ye? Èske nou anfòm? M salye tout moun nan non Jezi, m espere ke tout moun byen. M espere ke tout moun anfòm, kote kote ou ye, m ap salye w. Si ou pral gade videyo sa nan maten, m ap di w bonjou. Si ou pral gade laswè, m ap di w bonswa. M ap salye tout moun, m espere ke tout moun anfòm anfòm. Pwofesi jodi an, li pale sou peyi, sou peyi sa ke nou konnen ki se grand pwisans lan, ki se Etazini. Epi li pale de Ayiti. Li pale tou de peyi Izrayèl. Alò, li pale de pastè an Ayiti yo. Li pale de anpil bagay ki pral bon pou nou tande. Pwofesi sa, li te bay, sa fè, li pibliye sa fè 1 an, men pwofèt ki te pwofetize l lan, li te pwofetize l depi 2007. Ke li te di bagay ki pral rive e ki jiskaprezan ki poko akonpli, ke men mwen menm mwen kwè ke li ap akonpli. Kisa li di? Li di konsa, lè peyi sa, gran peyi sa ke m sot ap pale a tonbe, ke se yon peyi ke nou menm nou konnen pa rapò a Labib ki gen pou tonbe. Anpil nan nou menm nou rele peyi sa peyi Tonton Sam, anpil nan nou menm tou nou rele l èg lan, oke, paske li gen senbòl li ki se yon èg. Anpil nan nou menm, lè n ap pale de li, nou di l konsa, èg, oubyen nou di l peyi Tonton Sam. Anpil nan moun ki kwè nan Labib, ki li Labib, nou konnen ke peyi sa, li gen yon lè pou l rive. E pa sa sèlman, Labib di tout sa ki monte, li gen pou l desann. Oke? Kèlkeswa sa w te wè a, ou te mèt te wè yon moun rive wotè syèl la, li genyen pou l desann. E lavi, lavi se sa, lavi genyen monte desann. Yon moman w anwo, e w ap voye flè, w ap fè bèl bagay, epi yon moman ou tonbe. Gen moun ki pa panse l konsa, gen moun piske l wè l anlè, li panse l ap ret anlè nèt. Se pa vre, gen yon moman pou w anlè, gen yon moman pou w atè. Se sa k fè gen moun, si ou rive nan moman ou anlè, li bon pou w fè, pou w sere, pou w gade, pou lè moman an rive ou tonbe. Ok. Mesaj sa a, se yon mesaj ke tout moun ap tande lontan. Ebyen, nou konnen alamit ke peyi sa a li rive li tonbe, se Ayiti k ap pran plas li. Li gen yon vèsè nan Labib ki apiye pwofesi sa a. Se Matye 20, vèsè 16. Sa vle di, li pale premye an gen pou l dènye, dènye a gen pou l premye. Sa nou menm antanke kretyen, moun ki kwè lapawòl lan, nou konnen ke bagay sa yo, yo se verite. Nou konnen tout sa jounen jodi a ki premye, se yo menm ki pral dènye, e tout sa ki dènye jodi a yo pral premye. N ap viv avèk yon espwa. N ap viv avèk yon espwa paske nou konnen ke Letènèl li pral fè mirak sa pou Ayiti. Bagay yo gen pou yo chanje. Menm lè sitiyasyon yo di jodi a, nou konnen ke sitiyasyon yo gen pou yo chanje. Sa vle di nou konnen a la minit ke peyi sa a li tonbe, peyi k ap pran plas, peyi ki pral genyen tout popilarite, peyi ke yo pral nonmen non l nan mond lan. E si nou gade ozalantou jan bagay yo ap dewoule, jounen jodi a n ap wè tout y ap vire tounen se Ayiti. Tout y ap pale se Ayiti. Yo pale de mal de Ayiti. Yo pale de plizyè moun, e pèp la ap kouri, pèp la, Ayiti, Ayiti, Ayiti. Sa vle di nou konnen Letènèl gen yon lè l ap frape pye l atè, epi l ap di yon mo pou nou menm. Men fòk nou kwè nan sa. Sa se yon bagay ke Letènèl li pwomèt pou nou, l ap fè nou wè yon lòt jan, l ap chanje sitiyasyon ke nou ap viv la. Yon lòt bagay ki apiye sa ke n ap di a ankò, e pwofesi sa ke dam sa li pote ki rele Emily, li se an Israël, nou konnen pou Israël te rive kote l ye a, gen peyi ki te vote pou li. Ayiti te youn nan peyi ki te vote pou li. Letènèl pale nan Jenèz 12, vèsè 3, kote li di ke tout moun ki ede Izrayèl, li dwe yo. Tankou li gen yon jès ke l ap fè avè yo. E Ayiti se youn nan peyi ki te ede Izrayèl. Alò, m ap pale w de sa Labib konnen, Labib pale de fo jwif yo. Sa vle di, moun ki te depeyize vrè jwif yo. Alò, Letènèl genyen pou li retounen a nou menm pa rapò avèk vòt sa a ke nou te bay pou pèp sa a li menm. E yo fè konnen ke anbasadè pa nou an ki te vote pou Ayiti, pou Izrayèl, nan lè ke Izrayèl te nan nesesite, li te bezwen vòt sa. Ok. Jounen jodi a, nou konnen Letènèl pa rapò avèk mechanste ke nou te fè, nou te, tankou nou te anba yon pinisyon, sa vle di pinisyon an li fini, jounen jodi a, Kreyatè a, li ba nou chans, nou nan yon lòt è, sa vle di nou menm, jenerasyon sa, nou ap wè moman ki mye. Sa vle di, jenerasyon pase yo, yo pa t viv li, men anpil nan nou menm k ap viv jounen jodi a, ki nan karantèn, wi nou gen pou nou, anpil nan nou, si nou pa mouri, nou gen pou nou viv bon moman ki gen pou yo vini yo. Kounye a, m ap travèse nan yon lòt pwofesi. Sa vle di, pwofesi ke m sot pale de li la, m sot li la, nou konnen ke li di ke Ayiti, vi pou Ayiti an, li gen pou l chanje. Sitiyasyon Ayisyen gen pou l chanje. Ayisyen gen pou l fini nan esklavaj. Ayisyen gen pou l fini nan lamizè. Ayisyen gen pou l fini nan soufrans, kalamite ke Ayisyen ap viv, mache travay kay moun, mache travay nan peyi moun, mache pase mizè, mache fè esklav moun, mache desann figi devan moun, mache tout kote nou pase, se nou menm ki pa gen valè lan. Ebyen, Letènèl gen pou l retire sitiyasyon sa. Letènèl gen pou l mete nou anlè. L ap mete nou, l ap voye, l ap fè nou tèt, nou p ap ke ankò. Se sa. E pwofesi sa ke m pral li an, se te pwofesi, sa se yon pwofesi ki te viral an Ayiti, ke anpil moun te tande l. Pwofesi sa, li te bay yon jou vandredi 13 fevriye 2019. Ok. Kisa l di? Li di konsa, gen yon seri de pastè an Ayiti ki bloke sanktifikasyon an. Moun sa yo, y ap tonbe tankou pye mapou. Li di mwen wè gen zam anndan legliz, mwen wè zam ap tire nan plen sèvis. Katouch k ap tire. Ayisyen sa w ko wè? Sa w ko tande? Ayisyen sa w ko wè? Sa w ko tande? Pwofesi sa yo te bay, se sè Urgent ki te pote pwofesi sa 13 fevriye 2019. Ayisyen sa w ko wè? Li di Letènèl pase kondisyon avèk pèp la, se repantans ou lanmò, repantans ou dife. Men elas. Sa vle di, Ayisyen pa vle repanti, Ayisyen pa vle pran konsyans, e se jan de bagay sa yo Kreyatè a ap mande nou pou l kapab fè wout ke li dwe fè ansanm avèk nou. Repantans. Letènèl vle pote chanjman pou nou, men nou pa vle repanti. Letènèl vle ouvè pòt la pou nou, men nou menm nou pa vle repanti. E pwofesi a di sa w ko wè. Sa w ko wè. Sa w ko tande. Pwofesi sa, la nou wè depi 2019, sa fè 5 an. Li pale de pastè masonlòj, pastè ougan, pastè sa yo ki kenbe legliz la an otaj. La li di gen bri ki pral fèt, se pap katouch, se Letènèl ki pral gwonde sou peyi a. Gen bri ki pral fèt, lè sa se pap katouch, se vwa Letènèl, se Letènèl ki pral gwonde sou peyi a. Èske w vle patisipe nan revolisyon an? Èske w vle patisipe nan revolisyon an? Letènèl vle nou sonnen. Sa vle di pou nou sonnen nan lapriyè. Letènèl vle pou nou sonnen nan peyi Dayiti. Peyi a an gè. Letènèl pral frape. E nou konnen lè Letènèl ap frape, Letènèl pa jwe. Lè Letènèl pran pitye pou pèp li, Letènèl li fè dè mirak, men lè Letènèl fache tou, li fè gwo koze. Bondye sa a n ap sèvi a, fòk nou konnen li pa yon ti Dye, e se yon Dye lè l fache, bagay yo pa fasil. Ayisyen, èske n ap pran konsyans? Ayisyen, èske nou deside pou nou pran konsyans? E kijan n ap fè sa? Paske anpil fwa, yo rele nou, yo preche nou, yo pale avèk nou, pou nou pran konsyans, pou nou kite yon seri de bagay, men nou pa deside. Mwen menm mwen pa pale de relijyon, m pa pale pou moun al rantre andedan legliz, pou al di ke w se katolik, ke w se tèl relijyon, non. M ap pale de Dye ki kreye nou an, ke nou konnen ke nou dwe mache selon li menm, swiv li, obsève kòmandman li yo. Èske nou prè pou nou pote chanjman? Èske nou prè pou nou remèt Ayiti bay Letènèl? Èske nou ap prepare nou tou pou chanjman ke Ayiti gen pou l genyen yo? Ayisyen, kisa nou ko wè? Frè m ak sè m yo, m salye nou ankò. Ap mande nou pou nou kenbe la nan lapriyè. Kenbe pye Bondye. Fè Bondye konfyans. M ap di tout moun, babay, à la prochaine.